Yon jou, pandan ke m t ap pale a yon pwofesè ki t ap travay nan menm lekòl avèk mwen, misye te briskeman di mwen l ap kite New York ak tout fanmi l pou l ka al viv nan Jòjya. Lè m te mande l poukisa, misye te di m ke li gen yon pitit gason l ki non sèlman pase plis tan lakay yon vwazin, men li vin pi atache l a vwazin nan ke avèk yo menm paran yo. Zanmi m sa ak yon tristès nan vwa l te di m vwazin nan ap vòlè pitit mwen an paske li di l ke li pi renmen l pase nou menm ki paran li. Konvèsasyon sa te pase plis ke 20 an de sa, men li toujou rete nan tèt mwen kòm yon rapèl ke m genyen yon batay m ap mennen pou fanmi m chak jou kòm yon papa. Yon lòt moun kapab pa eseye vòlè pitit pa m ou pitit pa w, men ou menm avè m dwe rekonèt ke nou genyen yon batay n ap mennen pou fanmi nou nan tout nivo e ke li vrèman esansyèl ke nou genyen batay sa a, kèlkanswa jan ke nou menm nou genyen l lan. Lè m kesyone kèk paran sou nivo relasyon ke yo gen ak pitit yo, anpil nan yo di ke y ap kontinye batay. Men tou, anpil ladan yo di ke yo sispèk ke gen yon move lespri nan mond lan k ap pouswiv pitit gason nou yo, pitit fi nou yo. Menm paran sa yo di tou ke se menm move lespri sa a ki fè pitit nou yo rayi disiplin, rayi egzòtasyon, e menm pa gade nou, nou menm, pou anyen devan yo. Paske yo gen yon lòt vwa nan tèt yo k ap pale avèk yo. Fòs sa a, yo konn fè pitit menm rayi paran yo san rezon, divize mari avèk madanm. Paske li pa ta bon nan zye yo, kòmsi pou fanmi an rete ansanm, pou fanmi an rete konekte. Kòm paran, mwen pa inyore ke gen fòs vizib ak fòs envizib ki ap fè tout sa yo kapab pou yo detwi fanmi m, pou yo detwi fanmi w. Donk, pou yo reyisi, yo atake pitit nou yo mantalman, emosyonèlman, santimantalman ou espirityèlman. Alò, kisa nou dwe fè nan kondisyon sa yo? Èske nou dwe rete bwa kwaze? Konsèy m te ka bay manman yo, mwen konnen w ap pran swen pitit ou pou l pa rete grangou. W ap fè tout sa w kapab pou l pa mache sal nan lari. Mwen konnen w ap asire w ke li jwenn tout lanmou ke l merite. Men sèl bagay m ap di w, pa bliye voye je sou yo. Pa bliye tcheke yo, pa bliye obsève yo, pa bliye obsève atitid yo patikilyèman. E travay nou kòm papa, se pa sèlman pou nou travay, pou nou jwenn mwayen, pou nou bay yo manje, rad e kote pou yo rete. Nou dwe veye pitit nou pou non sèlman pwoteje yo fizikman, men tou pou nou kapab ede yo kont sa y ap gade yo, sa y ap tande, e kont tout mesaj negatif k ap kontrekare sa nou menm nou ap anseye lakay. Alò, mesaj ke m ta renmen bay tout pitit fi, tout pitit gason yo, se ke nou dwe ouvè lespri nou, sa yo rele lespri dantandman, pou nou kapab byen konprann paran nou. Paske nou menm paran, nou p ap janm abandone batay ke nou dwe mennen pou pitit nou. Kisa ou dwe fè pou nou ka gen batay la? Nou dwe sonje kòm paran ke djòb nou kòm paran se pou nou kontinye raple pitit nou ke se nou menm ki la pou anseye yo tout sa ki bon pou yo. An nou pa janm bliye di yo tou ke se nou menm ki la pou defann enterè yo nan mond lan, avan tout lòt moun ki pretann ke yo an favè enterè yo. Pa bliye, batay la di, men si ou fè fas avèk li avèk detèminasyon, fòs, w ap gen batay la.